Bonjou, bonswa, meditasyon espirityèl pou jodi a. M ap li pou nou nan 2 Kwonik chapit 20 vèsè 3 a 4. Lè Jozafa tande sa, li vin pè e li pran desizyon pou l kapab chèche Bondye. Se sa k fè li mande tout moun nan peyi Jida yo pou yo kapab fè jèn. Apre sa, moun tribi Jida yo rasanble ansanm pou yo kapab mande ede yo. Yo te sot nan tout vil Jida yo pou yo kapab vin chèche direksyon Bondye. Tit meditasyon an, Kòman pou w kapab reyaji anfas pwoblèm yo? Ki jan ou reyaji nan yon gwo pwoblèm ki ta sanble pa gen solisyon? Apre w fin konsidere tout ang, oudimwens tout posiblite yo, epi ou pa wè okenn fason pou w kapab soti, èske w panike oswa ou desann nan dezespwa? Moun ki kwè nan Kris la dwe sonje ke gen yon lòt opsyon. Priye epi mete konfyans ou nan Bondye. Vèsè jodi yo ofri nou bèl istwa sa a avèk detay sou lafwa remakab Jozafa. Lè wayòm Jida a te menase pa yon gwo ènmi pwisan, wa a reponn li chache Senyè a. Lapriyè li a te baze sou pwomès divin ak depandans total Jida sou Bondye pou jisteman kapab delivre yo. Kòm repons, Senyè a te voye yon mesaj rekonfòtan atravè yon pwofèt. Epi Jozafa di pèp la, Mete konfyans nou nan Bondye, Bondye nou an, epi n ap kapab an sekirite. Mete konfyans nou nan pwofèt li yo, epi n ap kapab triyonfe. 2 Kwonik, chapitre 20 an, li esplike sa. Sa se yon bon konsèy pou nou jodi a, paske sèlman vrè fondasyon nou nan tan, nan pwoblèm, nan difikilte yo, nan tribilasyon yo, nan kafou ki parèt bloke pou nou yo, se Senyè a ak pawòl li ki kapab ede nou, paske li fè nou anpil pwomès ke l pap janm abandone nou. Lapriyè Jozafa a se yon modèl nou ka imite. Lè nou vin devan Bondye ansanm avèk imilite epi nou baze demann priyè nou yo sou verite ansanm avèk pwomès yo ke nou jwenn nan Ekriti sen yo, nou kapab genyen konfyans ke li pral fè sa li te di yo. E tout pwomès nan Bib la se pou tout moun ki fè Bondye konfyans. Ben, kisa w ap tann? Poukisa w toujou ap plenyen avèk yon pwoblèm? Poukisa w toujou ap trakase tèt ou? Jodi a, m vle fè w konnen solisyon an se mete jenou w atè wi, leve men w anlè tou pafwa, paske men anlè yo, lè w moute yo ansanm avèk lapriyè avèk imilite devan Bondye, y ap desann avèk yon gras enfini. Fè Bondye w la konfyans. Ke Bondye beni nou.